m pa janm vle wè ou avanse. Yo pa mal pou poudre w lè w ap pwogrese. Yo t ap toujou vle w ap trennen afè pa y ap regle. Yo p ap felisite efò w se tonbe w y ap veye. W ap byen pase yo di w al kay dyab. Ou fon mizik it yo di w se kontra. Lòt la vle touye w paske w konn dola. Jan w ap viv la yo pa vle wè w konsa. W ap byen pase yo di w al kay dyab. Ou fon mizik it yo di w se kontra. Lòt la vle tiye w paske w konn dola. Jan w ap viv lan yo pa vle wè w konsa. M ap fè hit, m ap byen pase. Lè on flo gen lanbisyon. Te travay. Sa m ta fè la mesye? M voye zonbi kase kwa Katalina, li pa gen anyen. Konnen ki plan m gen pou li? Wè pen sa? M pral pwazonnen l epi m pral ba mari l li epi la m konnen m ap gen souf ake. Wè pen sa? M konn sa m ap fè. Pou non sa m pa wè yo papa. Katalina li fè landjèz sou mwen. E la m pral rejwi avèk Katalina jounen jodi a. Lanbisyon, lanbisyon, nan kè lèzòm pa gen gerizon. Egri m non, egri m non, pou sa m posede èske w gen rezon? Si m pèdan di lè m wè m t ap kouri, m ap byen pase ou sèvi m ènmi. Si lavi m nan men w lè konsa m fini. Gras a Dye mwen la chak jou li beni m. M ap fè hit, m ap byen pase. Lè on flo gen lanbisyon. Te travay m ap rekòlte. Lè on flo gen lanbisyon. Tande rezilta tonbe. Lè on flo gen lanbisyon. Poutèt sa w chwazi touye. Lè on flo gen lanbisyon. Ala frè m. Nèg anfòm wi. On pen Katalina te ban m achte pou li, kounye a li di m li grangou silvouplè. Si w pa wè l, m pre lakay la, paske li di m li gon grangou ki pran l la, li pa santi li ka sot deyò a, kounye a li di m achte pen an pou li. Kounye a bay sa pou mwen silvouplè. Bay seye? Wi, silvouplè. Ok. Mesye, genlè Marvens ki vin avèl oswa mwen. Li pa menm rele m di m anyen. Jan m te grangou la. Oh, chérie. Bebe. M panse a chak fwa ou toujou ap di m vwazen an pa bon moun. Vwazen an bay e ki konfyans ou fè vwazen an arive pou ou bay vwazen an achte pen pou ou jiskaske li wè m nan chemen l ap pen an pou ou. Vwazen? Wi, li k ban m pen an ba ou. Ki vwazen? Gwo vwazen an, wowo. Wowo. Sa ou di k malfektè anpil la? Mwen menm. Non, m pa ba Wowo achte pen pou mwen. Vwazen ki malfektè kote m ta wè ba Wowo achte pen pou mwen. E kòman fè mwen menm m ap panse sa tou, lè fin ban m pen an m pase m etone. M di pou jan w ap pale m mal de vwazen an, kòman l konpòte, kiyès li ye, epi pou te fè l konfyans bay achte pen. Pou ou menm pou te anndan vant ou, fè l konfyans avè vant ou. M twouve sa biza anpil. Non, m pa konnen, m pa konnen paske li pa te, lè fini pou moun m janm salye, m janm gen bèl lè ansanm avè l menm non. E kòman l fè ban m pen an ba ou? Non, m pa konnen. Bon, Ebyen, m pa yon moun, vwazen sa se yon vwazen ki si tèlman malfektè, m p ap manje pen sa non. Tou jete paske se yon pen li ka vin avè tou anpwazone epi li vin pete fyèl mwen. M pa vin fè moun pete fyèl anm isit papa. Tou jete pou mwen. M ap jete pen nan nan ba sou dèl la, m ap tou jete l. Ok. Jan nèg sa malfektè hee gad jan m manke mouri. Pen sa li pa fouti di m li pa ranje pen sa vre bon menm non pen sa ranje kanmenm humm Bondye pi fò. Monchè, pou m byen di w, bagay yo pa mache non menn. Tout sa w wè m te konn ap fè yo fè, pa gen anyen k mache non. Sa k vin pase la, m jis fè yon lòt tantativ pou m wè kòman. Lòt tantativ ankò? Pou m wè kòman bagay yo ka mache pou mwen. Men m ret kwè sa m fè a, l ap, m kwè m ap pote viktwa kanmenm frè. Bon, monchè, mwen, se mwen ki te an pozisyon w, m pase plan A m pa bon, m pa ta pral eseye plan B a non menn, m t ap mayè bay moun yo vag yo menm. Ah monchè, bay vag nan dosye sa m ap janm bay vag frè m. Bon, pou m byen di w ankò frè m, moun yo, sa k ka di yo pa ka lage dèyè m pou yo tiye m tou. Ah monchè, grenn ou plen monchè, mwen se gen nèg ki ka sou kon vin nan dèyè w. Monchè, pa ka di sa non. Bon, antouka, e kòm m panse m ap pase la, m ap rive kay yon zanmi la, epi m chita la, m te jis vin salye w. Mwen menm, m p ap ba w manti, se mwen menm ki nan pozisyon w, m pa bay dosye sa vag. Non, m p ap bay vag. Paske bagay sa yo gen konsekans avèk nou, paske mwen se vre ou te entegre m nan dosye a, e men m pa t vle toutafèt bay tèt mwen, konprann mwen, kòm m te la tou epi tou afè kòb m te depoze sou kont a moun yo, e m panse moun yo t ap jere m mwen, yo pa jere m anyen an retou, epi sa te vin pote yon anbisyon pou mwen, konprann, e sa fè m te reyaji konsa, so, men, depi de tout kalkil m vin fè an aprè, monchè mwen pa t sipoze mwen foure tèt mwen nan dosye sa yo, men. Kwè non. Ou ka kwè m. E sa pou ou menm, sa deja pase, ou ka retire ide w sou bagay sa yo, men mwen. Antouka mwen, dènye konsèy m ap bay Manno, e m ap lage, m se mwen pou menm, m lave men m nan dosye sa, m lese tout bagay tonbe papa. Ebyen, ebyen, m ap ba w kòl pou m konn kòman bagay yo ye. Ou konprann? Cheri fè vit pou dat ou anndan sa ou pa janm sòti. M bezwen wè vwazin nan m pa konn kòman Catalina ye non. Map vini m prèske fini. Fè vit fè vit pou n ale. Kè m cho la. Cheri. Bebe. Vini m pale w. E ou konn vwazin nan ap vin wè nou jodi a? Ke mete w fre paske prepare w paske se di jodi dimanch la l ap vin wè nou. Ah li te gentan di w sa? Wi, li te di m sa wi, li te di m l ap vin wè nou jodi dimanch la la. Prepare w mete w fre. Gen kèk bagay pou aranje, kèk bagay gen pou aranje paske lè vin wè nou pita. Men yon ti dlo prepare pou mwen te men kafe. Pou n fè pou paske si vin wè nou l ap vin wè nou kanmenm. Paske moun sa konn bon moun yo ye. Lè n al lakay yo, pa janm pa ban nou ti ji, ti kafe. Menm tou lè nou vin la fò nou pran swen yo menm jan an tou. Cheri fè vit. Oh, gade kòman nou kontan Pa gen lavwa. Ou konnen nou anfòm wi. Anfòm wi, Anfòm. Ou gen madanm ou bèl wi. Toutan, toutan, toutan. Lakay m ta prale la wi. E vre? Wi. E poutan sòti m ap sòti m ale wè vwazin mwen, vwazin Catalina. Li pa two byen. Ki moun mwen wè? Catalina mari te di m konsa li pa two byen, li te vini lakay la yè. Li t ap pale avè m, li di m vwazin nan pa two byen. Ou konn konn avè l wi. Men moun pa konnen vre mesye. Catalina li di li malad w ap wè wi. Wi, li di li t ap rele w ak zonbi bagay sa yo. M avè l wi. Ebyen ok, sa m ta fè la cheri? Ebyen ok, men pran kèk ti te, kèk ti bagay likid lè moun nan vini bon. Paske kanmenm si moun nan vin wè w kounya la, si fin manje lakay li, m pa kwè l ap manje ankò, men si nou ba li likid, li ka bwè. Kon moun sa li pa bwè byè lè manje li ye. Konnen pa bwè byè. Men kon ti te, yon ti kafe, pa pou moun nan, yon ti fwi, yon ti bannann fri. Jis lè vini pou yo distrè yo kanmenm, paske yo konn fè sa pou nou tou. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm m ap fè sa. Ebyen ok, ebyen n ap tann yo. Orevwa e ou di Catalina malad. Wi. Maten m vin ak Catalina nan lari byen djanm wi di w malad vwazin. Pa okipe moun sa yo. Antoulèka vwazin gon bagay pou m di w. Avanse la. Talè cheri. Cheri a ka tande. Sa pa anyen, sa pa anyen, sa pa anyen. Vini. Ban m di w bagay. Tanpri. E m wè w byen avèk Catalina anpil. E moun sa yo wè. M pa konnen ki amitye nou gen ansanm, men sa pou moun pou nou fè konfyans, paske fwa dènye m tande m jwenn sa ap pale w mal, bagay sa yo, o madanm ou w ap byen mennen, Pale m mal, Katalina. Wi, wi. Pa kwè. O madanm ou ap byen mennen, bagay sa yo, o ap achte machin, tout bagay sa yo. Mwen t kwè men si w pa kwè m, men. Ebyen, nan lavi sa pa gen moun moun ka fè konfyans. Pou jan mwen menm ansanm avèk Katalina alèz, Mari vin di m li malad, m di m ap wè Katalina pou Katalina pale mal, m pa kwè. Antouka, m pa kwè nan sa w ap di m nan. Sa, m pa wè ki prèv paske m pa wè w avè l nou gen kenn pwoblèm. Men bagay la ki sa l ye? Èske ou panse vwazen ap wè l vin fè yon fo mansyon? Cheri, m pa panse vwazen ap fè yon fo mansyon, men jan mwen avèk Katalina ye la, m pa kwè Katalina t ap pale bagay sa yo sou mwen. Vwazin, si tankou s on moun te alèz avè l, bagay sa m te kay graba yon mesaj, m t ap graba yon odyo epi m voye ba w pou w tande jan. Katalina ap pale de ou. Cheri, m panse twò ta kounye a, moun yo p ap vin ankò. Pou di dimanch sa n ap fè? N ap fè yon ti sòti, al sou plas la, epi lè n ap retounen, n ap pase wè yo. Mwen m panse vwazin nan t ap vini, kòm li pa vini, enben nou sòti. Lè n ap vini, n ap pase wè yo lakay yo. Ebyen, ok, ann ale. Ann ale. Bwa poukisa? M tèlman pa kwè. Bon, antouka, kounye a, jan mwen avèk Katalin ye la, pou Katalina pa pè, pa krent pou Katalina di tout bagay sa yo sou mwen. Tandiske m byen avèk tout pwoblèm li, l ap vin esplike m tout pwoblèm mwen, m ap esplike Katalina, epi se sa pou Katalina rive pou l ay di sou mwen. Ban m di w vre, ou sonje yon fwa pandan m te vin wè w, pandan nou anndan, li te jis Wi, m sonje, m sonje jou sa. Pandan m parèt apèn m di onè, epi sèl vwa m tande epi tou leve l ale. M sonje, m sonje move jan li te ba w la. Sa vle di te jis ban m move se epi m pa te di w anyen. Men moun sa yo se yon moun pou chèche envite w ansanm avè yo. E a manti non. Paske tout bagay sa yo, e dèfwa moun ou fè konfyans la se li k ap trayi w. Menm si sa, e nou prale. E poutan mwen menm vwazen m ap kontinye wi, lè m rive lakay Kataline pou m konnen kisa Katalina ap di m, ki jès l ap ban m, paske yo di m li malad m pwale. Lèzòm pa janm vle wè ou avanse. Yo pa mal pou poudre w lè w ap pwogrese. Yo t ap toujou vle w ap trennen afè pa y ap regle. Yo p ap felisite efò w se tonbe w y ap veye. W ap byen pase yo di w al kay dyab. Ou fon mizik it yo di w se kontra. Lòt la vle touye w paske w konn dola. Jan w ap viv la yo pa vle wè w konsa. W ap byen pase yo di w al kay dyab. Ou fon mizik it yo di w se kontra. Lòt la vle tiye w paske w konn dola. Jan w ap viv la yo pa vle wè w konsa. M ap fè it m ap byen pase. Gen on flo gen lanbisyon. Te travay m ap rekòlte. Gen on flo gen lanbisyon. Tande rezilta tonbe. Gen on flo gen lanbisyon. Poutèt. Sòti a bon jodi a, epi ou pa vle tout jounen ou ret lakay, chita, anyen ou pa fè lakay la wè, bèl ti lè jodi a, bèl ti solèy li fè la jodi a la, sòti a bon, m pa konn si ou kontan sòti nou fè a, nou vin chita la pran ti lè. M kontan anpil bro. Paske nou anpil tan nou pa sòti, sòti a byen fèt. Mwen m kontan anpil nou sòti. Cheri di m non, avan yè. Sa k te pase w la? Ta pral pa eksplike m. Lè t ap rele anmwe a ou fè m sezi. On zonbi tout bon wi, zonbi a di fanm la ap rele Katalina, Katalina, zonbi ap rele Katalina, Katalina epi kounye a w ap fè tapaj avè sa, ou pa dwe fè tapaj avè sa. E kwè se vre. Ya manti wi. Tout bon. M t ap rele anmwe konsa epi se manti pou m t ap rele anmwe, wè jan m ye m pa janm dòmi tèlman bèy la m pè. Moun ap zonbi ap vin rele Katalina, Katalina kounye a w ap fè tapaj avè sa. Cheri, e si w te mouri kisa m t ap fè? Kisa pou m te fè? Ah, ou ta pral pran lòt fi. Non, m t ap tou mouri tou. Ou t ap mouri tou. Ah, bon m di w, m t ap tou mouri. E moun si yo mwen chita la, genlè se vwazen ak vwazin nan ki chita la. Nou lòt bò la. Non, vwazin nan pa kouche. Non, mwen moun si yo m ap gade la. Mwen se vwazen ak vwazin nan ki chita lòt bò a la. Oh, bon m rekonèt yo, m konnen. Hein? M pa kwè se vwazin nan. Vwazin nan. Ebyen, sa vwazin an di an se vre. Se li menm. Se jis pou wè. Kwè m. Lè m di w yon bagay, w a kwè m. M te di w sa, ou pa t kwè m. Moun sa ou wè la menm, se yon moun ou dwe respekte. Jan vwazin nan vin esplike m, di m vwazin nan malad, vwazin nan ap rele w li wè zonbi, epi se konsa vwazin nan chita la. Ou wè si m pa t koute w, m pa t retounen, m t ap nan erè. Bon, m te jis di w sa tou, m te di w m pa kwè vwazin ta pral vin la, epi l t ap vin fè enfòmasyon sou vwazin nan. Antouka, ann kontinye lè nou pa al sou plas la pou yo wè nou.